bèl timoun. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Anfòm. Men sa fè lontan la m ap swiv ou la wi, pandan m ap vini an la. Kòmsi m wè w sèl, m wè w kanpe la, m pa konn kiyès w ap ret tann. W ap swiv mwen? On dirè w ap ret tann mennaj ou. Èske w gen mennaj? Èske m gen mennaj? Kyèt. Ok, avan sa m ka poze w yon kesyon? Ya, men w poko reponn mwen non. Ya, m ap reponn ou aprè. Ahan. Kisa w fè nan lavi? Gen dlo la? Ok. Sa m fè nan lavi? Mwen se yon antreprenè. 2 mwa avan, m kwè nan zafè biznis, mwen te fè plis de 3 milyon dola, 3.5 milyon dola. Yeah. Ah bon? Yeah. M pa gen mennaj non. Tèt mwen toujou ap fè m defo. Ah, ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. M kontan sa, m kontan sa. Men kòman yon bèl timoun tankou w fè pa gen mennaj? Ah, ou konnen, m just pa gen mennaj, m te bliye. Ah. Men, ou konnen, nan lavi, pafwa lavi konn ba w kout frèt, menm jan l ba w devan, konsa tou l ka rale w dèyè. Ok, sa sa vle di? Men m te di w 2 zan avan, epi sa ta pral vin rive tou, m te fè yon gwo so nan lavi, epi 3 milyon sa m te genyen an, e gade m gade m wè l depanse tankou dlo. Epi, d'un coup, pou m mete w alèz, m se yon moun k ap retravay sou tèt mwen la, e byen fasil m ap retravay sou tèt mwen ankò. M ka rete yon afè de 700 dola sou akawont mwen kounya. 700 dola. 700 dola? Wi, m ap retravay sou tèt mwen, epi m panse ke sa ap jere byen fasil. Kwa? Ann fon ti renmen. Ann fon ti renmen. Ou s on nurse? Konbyen biznis ou genyen? Ou gen machin? E konbyen machin ou genyen? Èske akawont ou full pou w okipe m, pou w okipe tèt ou? Pou w okipe m 3 fwa pa jou e ban m tout rad mwen gen bezwen, ban m tout sa mwen gen bezwen? Èske w ap ka okipe m, w ap ka pran ka m jiskaske mwen mouri? W ap kapab? Oh, non. Eben chèche mezi pye w.